Mezanmi, tande. Se pa kesyon ke ti jèn yo bezwen fòmasyon oubyen bezwen djòb, men se bay jèn sa yo on fòmasyon ke yo ka itilize. 90% lekòl ann Ayiti, yo bay timoun yo kou karelaj, kou teknik Windows, kou pano solè. E lè ke timoun sa yo fin etidye karelaj, 90% ladan yo pa gen djòb. Pifò ladan yo se oblije al fè taksi moto. Se pa paske pa gen djòb nan mache a non. Se paske nou inikman fòme timoun yo, epi nou timoun yo pran lari a al dèyè djòb. Lekòl yo, sèt, yo moutre timoun yo nan yon seri de lekòl dayè, yo menm pou yo ale nan lekòl la, yo gen yon kote pou yo mete karelaj, pou yo mete jan de bagay sa yo, pou mete seramik. Men, lè timoun sa yo fini, pa gen moun ki vle ba yo djòb, pa gen moun ki pou vle fè yo moute seramik pou yo. Se pa paske moun yo pa konnen oubyen moun yo pa vle. Non, se paske timoun sa yo, lekòl la pa montre yo kòman pou yo menm, pou yo vann tèt yo, kòman pou yo di moun ke yo ka fè karelaj, paske mache karelaj la, li enpòtan, gen anpil kòb ladan l, men li deja okipe pa yon seri de vyeyo, yon seri de veteran, yo menm ki tout moun konnen. E yo menm k ap ret sou mache a, yo pa gen ankenn eksperyans, e anplis gen yon pakèt sou mache a, fò n di tou ke pa gen ase kay k ap bati ann Ayiti pou genyen tout moun ki ka fè karelaj sa yo. Se pou sa ke lè ke yon nèg genyen yon djòb, li kenbe l. Oubyen lè ke gen yon tifi k ap poze karelaj, Radyo Karayib fè bèl entèvyou ansanm avèk li paske se yon mache ki vrèman, vrèman, vrèman difisil. Kisa ke nou vle pou timoun sa yo pou yo konnen? Lè yo fin etidye karelaj, moun pa konnen ke yo etidye karelaj. Lè yo fin etidye karelaj, yo menm fòk yo ka genyen yon fason pou yo vann tèt yo. Pou yo ka di moun k ap fè kay yo, nou ka fè kay pou ou. Pou yo kontakte fim de konstriksyon yo pou yo di ke mwen t al lekòl, mwen ka fè karelaj pou anplwa, pou konpayi sa yo menm, omwen yo ba yo eksperyans. Se pou sa tou lekòl yo menm yo gen yon lòt travay pou yo fè pou asire ke timoun sa yo, lè ke yo fin pran diplòm sa a, pou yo ka jwenn eksperyans. Lekòl yo genyen de bagay ke yo ka fè. Lekòl yo tou, avan menm ke yo lanse pwogram karelaj la, e sa mwen menm m ta sijere si y ap tande pou yo fè, pou yo pran timoun sa, pou yo gentan fè kontak avèk yon seri de lekòl nan zòn nan, si se Tigwav li ye lekòl Tigwav, Pòtoprens, si se Leyogàn, Leyogàn, oubyen tou yo fè de kontak, yo siyen de kontra avèk yon seri de firm de konstriksyon, yon seri de enjenyè, yo di ke m ap fè lekòl karelaj, m ap genyen 40, 50 elèv, lè timoun sa yo fin fè 3 mwa oubyen tan l ap dire a, dènye mwa sa se pratik ke l ap ye, timoun sa yo y ap voye yo avèk antrepriz ke lekòl la deja afilye ansanm avèk li, yo menm pou yo fè eksperyans, yo fè 30 jou eksperyans pou yo poze seramik. Sa depann si èske lekòl sa li menm e fim sa li genyen moun ansanm avèl oubyen li genyen travay. Timoun sa yo fè eksperyans la, si ke konpayi an vle apre 30 jou sa oubyen valè jou sa, li ka ba yo djòb. E menm si ke timoun sa yo menm yo pa genyen djòb, konpayi an pa ba yo djòb, yo ka mande konpayi an, lè ke pratik la fini, lè ke staj sa fini, pou yo ba yo on dokiman pou di ke entèl, entèl te fè 1 mwa, 2 mwa, 3 mwa staj dan tèl antrepriz, yo te poze seramik e li ta bon pou ta mete on valè seramik. Djòb sa te, fim sa te genyen 3 sit li t ap konstwi, mete seramik, ebyen yo poze 50 seramik, nan 50 sa, elèv sa, li poze 20, 30 seramik, gen yon eksperyans. Donk timoun sa, lè l al dèyè yon djòb, li ka moutre Jewòm, li ka moutre Jina, mwen te al lekòl seramik, mwen gen eksperyans seramik, ou menm ban mwen djòb la. Lè konsa, timoun sa li menm, li gentan konnen ke menm si ke li fin etidye seramik la, li p ap gen djòb, men l ap genyen eksperyans e l ap ba li posibilite li menm pou li fonksyone. Sa se premye bagay pou lekòl yo fè. Lekòl yo, se pou yo kreye, etabli dè relasyon avèk dè firm de konstriksyon pou voye timoun sa yo al fè staj, swa pou 30 jou, 45 jou, 2 mwa, 3 mwa, li pa pwoblèm. Dezyèm bagay pou lekòl la fè, fòk lekòl la li menm, li gentan idantifye, ou pito li genyen pwòp fim pa li, li fè marketing, li fè advertising, li di moun lekòl la, li genyen yon fim de konstriksyon, lè ke ou bezwen fè kay, vini lakay mwen, m ap ba ou yon mendèv, m ap poze l pou ou. Donk, kiyès moun ki pral poze seramik sa yo? Ankò yon fwa, se menm elèv sa yo ki te ka pa janm al lekòl ankò ditou, ki pa janm al lekòl ankò, men yo ka fè depi premye jou a jouska dènye jou a, y ap poze seramik. Paske diplòm nan pa vle di anyen. Se eksperyans ki enpòtan. Donk, lè ke lekòl la li mete de teknik sa yo, premye teknik la, li fè patenarya, li etabli relasyon avèk fim de konstriksyon ki genyen atravè le peyi, pli patikilyèman nan zòn bò lakay yo. Antrepriz sa yo pral benefisye yon mendèv a bon mache e menm gratis menm. Paske timoun sa yo ap vin poze seramik pou yo, sèt, sou sipèvizyon yon moun ki pi fò oubyen ki gen plis nan domèn nan. Dezyèm nan, ke lekòl la li menm, li etabli pwòp fim pa li, oubyen tou ke li gen yon gwo, gwo, gwo espas. Yon gwo, gwo espas ke li vle mete, paske se lekòl la li menm, menm si ke li ta vle yon espas tou piti, men l ap koute l kòb chak mwa. Donk, li ka di ke li ka idantifye yon bèl espas. Nou di ke nan yon zòn, ki di ke zòn sa merite seramik, ebyen, li pale avèk mèt, di mèt tè sa, inikman achte seramik yo, m ka ba ou yo a yon pri redwi, e w ap jwenn mendèv gratis oubyen a bon mache ke kay zòn sa y ap fè pou ou. Pa egzanp, yon nèg k ap fè kay, li ka kontakte lekòl sa. Li di lekòl la, kòm mwen konnen ke ou plen elèv w ap fòme nan sans sa, ebyen fè yo vini. M ap achte seramik yo, timoun sa yo ap gen yon eksperyans pou y ap jwenn e m ap peye yo yon ti valè kòb. Waw! Lè konsa mwen menm, ti fi m nan ki bay seramik, m ap voye l ale. Ti nèg mwen ap voye ale, on kouzen m ap voye ale paske m konnen ke genyen on djòb eksperyans ke li pral pran avan menm ke li kite lekòl sa. Donk, lè ke timoun nan fin etidye seramik, ou pa ba l anyen, ou voye l nan lari a. Timoun sa pa menm konnen kòman pou l al chache djòb. Se pou sa ankò, lòt bagay ou pral fè, nan menm kou seramik w ap bay timoun yo, karelaj, jan yo rele l la, w ap moutre timoun sa yon teknik pou li vann tèt li. Moutre timoun nan kòman pou li lanse pwòp antrepriz pa li. Moutre l kòman pou li etabli yon biwo, yon biznis. Kòman pou li fè yon post sou WhatsApp, sou pou l di ke mwen ka plase seramik pou ou. Se pa inikman di, men se yon fason pou l di li, e yon fason tou pou moun k ap li yo, pou l rive sou moun k ap fè kay yo. Donk, gen posibilite pou timoun sa yo eksperyans. Men lè ke ou gen tout lekòl ap ofri timoun yo karelaj, li detwi jenès yo. Li demotive yo. Yo depanse kòb al etidye l, epi yo pa ka travay sou li, paske 1, pa gen moun ki konnen ke yo etidye l. Mache a deja satire, gen twòp moun ki etidye karelaj nan yon sèl zòn. Gen yon lekòl ke m konnen, chak 3 mwa yo fè kou karelaj, nenpòt 100 elèv. Yon ti vil ki pòv deja, chak mwa, chak 3 mwa, pou ap fòme 100 timoun an karelaj. Kisa ou di timoun sa yo la? Menm jan ak teknik Windows. Donk, moutre timoun yo yon bagay ke yo ka itilize, moutre yo kòman pou yo itilize li, ba yo eksperyans avan menm ke yo fini ak pwogram nan, se yon fason pou ka ede timoun sa yo menm, demen si Dye ve, pou yo ka di, mwen te ale lekòl, mwen resevwa yon fòmasyon ki marye avèk eksperyans, e lekòl sa yo menm pa inikman ouvè lekòl pou fè kòb pou sou timoun nan, men ouvè lekòl la pou timoun sa li menm li ka tou, li genyen yon kote pou l ale. Jan nou di a, pou nou fè rezime, twòp lekòl karelaj ann Ayiti, twòp moun etidye karelaj ann Ayiti ki pa janm travay sou li. Se yon diplòm ke yo ba ou pou al koke nan mi lakay ou. Nou mande pou lekòl yo, avan menm ke yo lanse yon pwogram an karelaj, pou yo idantifye, etabli dè patenarya avèk dè fim de konstriksyon. Oubyen tou idantifye kay nan zòn nan ki bezwen seramik, ofri mèt kay sa yo, w ap ba yo yon mendèv a bon mache. E menm gratitman, se timoun sa yo ke ou pral voye nan fim yo, nan kay ki pral konstwi yo. E si ke de sa yo, yo echwe, ou menm tou, fè yon lekòl, fè yon fim de konstriksyon pou ankouraje moun vin ba w djòb, w ap poze sèl pou yo. Seramik, anpil kay ann Ayiti pa vle sire kay ankò, yo vle mete seramik, genyen yon mache pou li, genyen kliyan pou sa, sof ke timoun nou yo, yo pa konnen kijan pou yo vann tè. Se pou sa ke tout sa ke yon nèg ap etidye ann Ayiti, li ta sipoze mache avèk yon kou de marketing. Yon kou pou aprann ou vann tèt ou, l ap mache swa yon kou d'entrepreneuriat, paske si ke w al lekòl pou w al etidye yon bagay, fòk ou ka vini yon antreprenè, ou pa oblije al travay a lòt moun. Sa m di a, pran yon ti tan, fè l antre nan lespri nou. Fè l antre nan may nou. Fè l pase nan kè nou. Eseye konprann li. Nou pa fè li pou nou dekouraje lekòl bay kou karelaj. Nou pa di sa pou nou dekouraje jenès al nan kou karelaj. Men avan ke w al nan karelaj la, fè yon analiz pou w wè ke kòman ke ou pral lanse pwòp antrepriz pa w. Si ke ou pa ka ou al etidye, ou pa ka fè, ou pa ka jwenn djòb, èske ou pa ka fè kontra avèk yon seri de moun k ap vann seramik, yon seri de fim de konstriksyon, ou achte nan men yo a kredi, epi ou vann yo avèk moun k ap fè kay yo. Menm la ankò, ou lanse yon antrepriz pa ou, men fò w ka idantifye konbyen moun k ap fè kay nan zòn nan. Tout nèg k ap fè kay kounye a bezwen met seramik. Bagay yo di, bagay yo chè, men li menm li enpòtan pou w ka vann tèt ou antan k antreprenè, antan ke pwofesyonèl, antan ke yon moun ki ka poze seramik pou pèmèt ke ou menm ou ka reyisi, ke ou pa gaspiye 3 mwa, 4 mwa al etidye yon bagay epi ou pa janm gen eksperyans ladan l. Lekòl yo rekonsidere fason ke n ap pran kòb timoun yo. E mwen di ke se vòlè n ap vòlè kòb timoun yo lè ke nou ba yo yon fòmasyon san ke yo pa genyen pratik ladan l, san ke ou pa voye yo nan staj. Rezon ki fè ke lekòl otelri yo rete yon fòmasyon de kalite, se paske lekòl sa yo, yo fè timoun yo fè staj. Lekòl kwizin yo, lekòl aprann fè cheve yo, lekòl kosmetik yo, yo aprann timoun yo fè pratik. Si timoun sa li menm aprè, li pa jwenn yon djòb, se li menm li konnen kòman pou l fè l. Pran timoun nan fè l depoze de seramik nan yon ti kwen, kou l ale ou retire l pou lòt moun k ap vini an, li pa vrèman pèmèt timoun sa li aplike konpetans li pou l ta reyisi yon bagay demen si Dye ve. Mwen pa di al fè taksi moto pa gen sans li non, men pou ki rezon ke w al lekòl, ou etidye yon domèn, paske ou pa jwenn djòb ladan l, se moto pou w al fè. Ou pa jwenn djòb, kreye djòb. Ou pa jwenn djòb, kreye djòb. Se pa tout moun pa oblije etidye karelaj. Tout moun pa oblije etidye teknik Windows. Tout moun pa oblije avoka. E tout moun ki avoka pa oblije plede. Tout moun ki etidye karelaj pa oblije al poze seramik. Yo ka kreye pwòp antrepriz pa yo. Yo ka fè pwòp biznis pa yo. Se pou sa ke jodi a la, nou fè klas sa a, pou nou ka rekonsidere, reoryante, reyamenaje kòman nou fè fòmasyon pou timoun nou yo. Sispann vòlè kòb timoun yo. Ba yo fòmasyon an, akonpanye l avèk pratik. Tande byen timoun. Si ke nou pral nan yon lekòl pou nou al etidye karelaj, dayè, nenpòt ki bagay la, mande lekòl la, lè mwen fin etidye, kisa w ap fè pou mwen? Si ke ou bay yon fòmasyon nan yon bagay, fòk ka fè yon swivi. Menm jan mwen, mwen bay yon fòmasyon sou stock market, moun sa yo, mwen pran timoun sa yo, mwen montre yo kòman pou envesti. Mwen envesti ansanm avèk yo, mwen envesti pou yo. W ap fè lekòl, pa wè kòb la sèlman, fò w wè aprè lekòl la, aprè fòmasyon an, timoun sa yo, kòman ke ou pral ede yo pou yo aplike konpetans, konesans ke ou menm ou ba yo. Mèsi, se te pwofesè Rousseau, klas an sesyon, à la prochaine.